De CPJ arive fè yon bel kout filè. Yon polisye y tag, ansèm avèk yon madame ki travay nan administrasyon polis la an bakod, moun sa yo yon nan trafik zam ak bal. Kelke swaj an virel, gifilip gen rezon. Se pa model nouvel sa, mta suppose apote pou ou? Mta suppose vin la pou mdou? Tel wout deblokè? Aktivite yon repren sou wout nasyonal nimeyo 1 an? Moun kapab soti patopres, ale nan, nan, jan ou vle nan mouman ou vle. La polis sekurize espasa. Mte suppose vin la pou mdjou, wout nasyonal nimeyo 8 la debloke. Moun ka soti ansapit belans, pase pa fon veret, desan gatiye, vin kwa debloke. Mte suppose vin la pou mdjou, wout nasyonal nimeyo 2 debloke. Depi plis pase 3 lane. Moun ka soti patopres, ale nan sudes, ale nan nip grandans, ale okay. San ke sote, nan ne potle. Se sa mte supose ap bin ekspliko pou montre ou kege l'espoi. Mte supose vin la pou map eksplike ou, men ki konti te turis ki rentre nan peyi da iti, ekonomi ap grandi. Mte supose vin la pou map eksplike ou, konti te sak djuri kap rekolte, padlok, ki pase nan kanal irigasyon sou la rivye masak, lot kanal kap fet, mena ki nivou ke yo ye. Eske gang ke nou gen la yo, kap ren zam kont politis? Monse, lotan de gang yo apali, ap debi lom tan de gang akpali, moukoun ya negyo pali moukou plus yo fet sikto, live sikto. Ma jem mwen negyo montre volonté pou yalatake politis, debi lom kont gang gen, E nè yon pa jom pa lè de Okèn politisè en realite Ou ka jen de to a gang ki djou A etok wou d'mak te di Ke tel depute te bal Te bal zam Mè En rèk, kom si Genèralman nou pa wè gang denonsi politisè Paske finè pa akoprenn tout ke Mèm gang nan Li bezwen On proteksyon politik Or, ki yas ki pou bal Proteksyon politik la? Politisè e Politisè Parce que, toujours, je que, comme on dit nous ça déjà ici, les gang ont besoin de plusieurs protections. Ils besoin protection politique, Il y a des politique qui peut baler. Ils besoin de protection mystique, c'est gros les qu'on qui ont payé pour baler, parce que les gens qui ont hâté pas men balle. Oui, il besoin de protection avec économique, parce que les blancs... Alors, moi, me dis blanc, puis gars, ça me peut-être ça va passer en réalité. le gang ont fait kidnapping, ils ont l'argent. Paul pour le blanchir l'argent. Donc, il a besoin de neige qui est dans secteur économique qui peut permettre qu'il fasse ça. Donc, ça veut dire qu'il y a besoin de protection. Est-ce que vous-même, vous-même, vous pouvez retourner contre la protection bah oui. Et c'est ça qui fait que vous pas pas ne jambe de dénoncer aucun monde Parce que la fonctionnaire avec vous, c'est un système lié. Avec des gens qui sont politique, avec des gens qui sont dans le secteur économique, la, avec des gens qui sont la Donc, c'est un système lié. Et pa gen si ça n'avait pas une idéologie Comme si pour bataille pour pays Ce n'est pas des rebelles que nous avons fait Nous avons fait ce qui a fait c'était des rebelles, nous l'avons fait On a fini ça déjà Le spectacle, ça n'est pas ouais, seul déjà Le film, ça n'a pas série ça, On pas fini à tout épisode, toute e, e, saison C'est l'autre série que nous avons dedans Donc si nous avons fait Moi, je ne pense pas que pensaient Que nous a fait une révolution non. non, pour faire une révolution, il faut avoir une idéologie pou gang nan ka fè revolisyon, fol ka kampe an fa sistem nan, mè gang nan pou fite le sistem nan. Gang oh, nan eh, pou fite eh. le sistem nan, eh. gang nan ou refè mèm sa politisyen wap fè an koi, eh. e wè prodjou, lè prodjou mèm aksyon politisyen yoy, eh, do kon gang sa wap pa ka fè, pou mèm men mèm nek sa wap pa ka fè, yon e wap ka fè revolisyon, yon e wap ka e pren zanm kont, nek ki nan sektor politik, mèm sou tè de babekou ap palan, pil manti, babekou wap ka fèl. Babekou wap ka fè, si lè te ka fèl, tap Vous a là. Ça me comprend. Si Blanc deside, ride, yule, en, en et, et la, a décidé, courir des conseils dans le secteur économique, là. ce qu'il a Laisse Laissez-le gagner, il a la protection politique en Haïti pour l'autre bord. C'est ça, c'est là. Il n'y a pas ka fonctionner sans protection. Et même dans le film, il y a des films de mafia. La mafia a fait que dans la police. Wi. Fol gen moun nan gouvenman. Pas talman nan la polis. Fol gen moun tout kote. Tout kote. Donk, me gang nan li, me be gang sistem nan we. Gang jan waka kap e kote sistem nan vri. Nou tap kete no, lwen deja, me zami. Si gang nan teka... Bo, bo gang nan konen sil chavye sistem nan, me mam nistil teka jouni. Ta batte, yam nisti. Bo. Deja. Matyus, kite pou yon prekatik. Dayo tweet yon swa, garipye pol chal po fe, fon valide sa. Dernyer er. Selon une source proche du corps-groupe, le département d'État déborde à la CARICOM de trouver un juge à la Cour de cassation pour président de la transition en Haïti. Le premier ministre Kony resterait en place. Est-ce la fin du CPT Ah, tu Bon, après, ça vous dire. Ça, ça me dit Sí. E Problem lan, mm -hmm. se pa informasyon E se moun ki valya E E pa mizik la E artist la A polemik ki map fe, non men <laughs> E Mba tou tfè... a fe one ki Nan tout sos konfians Se kon sa miya moun Wade pou nan tout sos Mba, mba tou a kwen nan ou Pwa se ke m konen ke deboun nan tout sa, se ou, ou, ou pa fok yon sou an, e kwa sa m pou m bran mm -hmm. mm -hmm. l. E deboun nan fwa tout travay, pou m pa fok yon travay, se kwa sa m konpren. Onen ki se jounalist, ou se komentateur politik, ou se direktor d'opinyon, jan ou relil kou aman an Haiti. Mm -hmm. E pi an menm ton kapab, mba konen, pi jist, an menm ton kapab tou de... reporter en même temps tout capable de conseiller politique n'ai pas fort confiance n'a pas fort confiance et d'autant que bah il y a un problème que chaque monde gagne camp moi-même je suis très sérieux sur ça me connais chaque monde au fond de moi-même, même ils ont position mais là on est gon micro dans mon pour prendre ça pour frapper l'autre là et comme si c'est l'autre là seulement à frapper y a frappé, un problème ou pas aider parce que qui kote lumière a vini, c'est du choc des idées, j'ai la lumière. Donc, il faut que c'est tout le monde pour jouer, pour jouer la vérité. Mais là, c'est un seul bois koni frappé Gaïconi, Gaïconi, Gaïconi. Comme si ce n'était pas bon. Oui, nous connaissons ce n'était pas bon. CPT n'est pas bon parce que il y a trois nègres qui ont impliqué dans le scandale BNC. Jusqu'à présent, il y a un signe tout à papier. Jusqu'à présent, il y a un Il y a apri... aussi une résolution pour évoquer le premier ministre. Ah. Mais Gaïconi, koni quoi a Bon juj ki le meton ordo nan sui... Ki di pou la juj <laughs> <laughs> e, wow. se yi? Ou e ka foun nou rive la, Makis? E, ga yi koni... Fouko? Ga yi koni... Avèk... Louis Gérald Gilles... E depi le kol yo zanmi yi? Waw. Se de zanmi ki... Mankè goume... Ga yi koni non solman manki... Ga yi koni mankè goume avèk twa moun. Li mankè goume avèk... Gérald Gilles... Li mankè goume aklo Joseph... E pi... Li manke goumen danyanman afri di jan. Me, sak fe gare koni yeme goumen kon sa. Sa se lison kok gage. Ou pa kap ven mwen kom si mwen adjou gare koni. Ga... Oui gare koni. Mwen kon, mwen, mwen, mwen. Ou gare koni mte supporte gare koni. A... E lèl fèk paret. Wanske mdebansè ke se nek sa komon nek ki nöt. Ki te kap ap pi bime nen transisyon. Le sa mte apye sou aspet teknik lan. Teknisyen. Me, se nè avine ap grenen jil bret. Mbak arete mwen ap pousse, pousse derdol. la sa m pap e de populasyon, m pap e de moun kapitan de yo, m pap e de odians lan, m pap e de oditeur, ni falo waz yo. Paske, o final, menm si moun nange pozisyon, li beze kon verite ya. Dok, la dizim ki, kon vin in sou tweet lan, departement, mm -hmm. de, de tab, ok, oui, m kompon ki ou gen informasyon wan, men se nan ki intansyon ba informasyon sa? Ou ke be garik o di? Ki objektif ou informasyon kon sa? Pou, ou kon sak di nan ma gaya la? Akor, group, Mm -hmm. E se la fin du CPT Oui se toazen dozisyon Reti an pos pou fe ki sa Nou de akon fwa CPT a li men Bakone, mwen men personelman Pojisyon mse CPT map tout dil Fwa yo wetire to anegyo E mpa bezyen ki yo remplase yo se si CPT aprete Gan pil parti politik apman Depi yo wetire to anegyo Sepi yo voye de lot moun Bakone bezyen nef moun Bon mwen mse li de katwa moun ni tap bo Son sel Non, l ap divisil pou ron sel la, vase, nou kwenen kwa man politisyen yi. Bon mdou bagay, e, me se sa, wim akis, ma kle ansen ma vò, si nou pa chwazi fe sak pi divisil la, l ap toujou di, parce, ma kle ansen ma vò, e, Et... si nou toujou kebe menm pratik la, yap bay menm rezil ta, parce, mon mdou bagay, gwenen ka fò rive, wap gade pe ya, map gade pe ya, fan fòn chwa, Se la bagay ouais. mais... la difisil la, e se pa cheme sa pou n'pase yaw. Nan la vi, ou kon pe pren risk, me se risk lak pou al fore yisitou. Mwen akon men, se mwen men monsenman vorm akis, kelke swa model politik nap fe, kelke swa model politik nap fe, nan politik pa gen fe kadome, mwen pe yi, nou tout sa yisye, se pou li nap batayi. Esko wè sa mdou la? Defwa kon re moun moun woblije kite la le, jake n tap pale sa samdi pase. Se a koz lanmou ge pou moun nan woblije balvag. Gede bagay ou pap kafe pou moun nan woblije lage piel kite la le, pavine tou nou pikankwen nan ankol. Sa se pa lanmou, sa e mizer wap fe moun nan pase. Fwa aksepte sa, si m pa kapab moblije retire kom. Faso moun na pa avanse a, mwen menm lan moun ge pou li a, mwen pa ka kebe, mwen pa ka mare pi el, mwen pa ka pe fe maji pou le ta vem, lap rayi la moun li pa pre menm. E se pa sa mdou la? Se si tout fwa pe yi arrive nan situasyon difisil, fa nou komprenn ke se vie, vie politik divize pou remye, file po fi gamba pi elot, ki mene nou la? An pre ekseple les Etats-Unis. Kelke sou a jan bagay la, gen eleksyon ki fet, tout moun we se entel ki bo, epi gen elektel di se entel nap mete wik. A sou asan, goun ling yo prale, e, kalke sou ajonvire, lot tabak a fache nou. Lot tabak, l'oblige aksepte oui, ge kote rive, l'oblige koule bay pase oui. Pase se peyi a dabor, wap batay pou peyi a, map batay pou peyi a. Si nou tout di nap batay pou Haiti, fok nou ka antan nou son poin. Sin di nap batay pou Haiti, fò nou rize nou kafou, nou di en bie, nap fè tel bagay se ou nap chwazi, poden nap supporte ou. Nou tout ap potè bou repoun vin chef. Chef pou fè ki sa, mpa konè. E se mèm politik sa, ki kontinye ap aplike, nan peyi d'Haïti, an nou pran, 1986, nou fin voye du vali ale, jiska jounen jodia, en ap avansan seman vek mèm teknik la. Makis, si ou ge tèt fè mal, ou pran yon tèt raciklin, Il n'y pas cette tête fait mal. Demain matin, on prend l'autre tête raciclée. Il tête fait mal. Après, demain, on va toujours le parce qu'on n'a pa jamais accepté à l'hôpital pour faire un check-up général. Et puis, demain matin, privé. Cette tête ça capture quand même. Parce qu'on tellement venu prendre le tête fait mal, la vie d'habiter sa pa bon en Saint-Mavelle. Il a pas prendre tête pour cancer. Il faut que nous accepter les pas bon. faut que nous garder l'autre dans le nous disons ça après tirer dans nous. Nous, tous les pays a changé mais il y a là pour question c'est qui est-ce qui voulait changer ou pas? Jeune ne répond nous. Si toutefois ça continue à changer, nous voulons payer pays à changer sans justice. Exactement. Le pays à changer sans rendre compte. nous le pays à changer pendant que moi-même voulais comme si pour me toujours contrôler 15 ministères pour m'appeler l'agence sans travail. Des fois on regarde quantité quantités Moune qui a manifesté l'État pas et tandis que l'eau ne voit pas. Jambe quand service non. Faut que qu'on de dire et le c'est que

Oui, dans, a ti li mi a flat yo ke bon, e brown skin je ou kon di ya e bomdjou gran pi l moun ki di ke ah, nou pral nan e kasasyon men eske sa ka rezou de poublem politisyen yo lè nte di nou pral nan kasasyon ki sa tout moun te di sè nega a riyel yo k la don, nou pa la <laughs> don sè a riyel ki te nomen juj la, nou pa la don Bon, bon, est-ce qu'elle est oh. que nous dit est-ce nous dit pour nationalité haïtienne y a là, nous dit une balle la cassation, bon, bonne voix dire 21 décembre c'est réel que juge et c'est vrai <laughs> bon, mais, peu importe peu importe toujours no, un monde et puis il agit différent E so an sa mdoun. O moun ka soti an ba chapelle tel pati politik. Me, konviksyon li, model edukasyon ke l te resevoa, fel aji diferan. Li pa fini menm jan sama vek tout lot yo. Nou d'akon sama vek sa. Me, Marcus, wapou bay la ta chanje? An ta chwazi yo moun. E moun nou chwazi ya, populasyon nou kampan sa navel. Nap fe tel bagay nou fel ansam. Pour son dresser exemple. Mais il y a pour comprendre. nous ne pas mm. Si yon reissi, pap jemge, pour pap en. Jemge, un gouvernement qui fait tout le de temps là. Et pourquoi? Et ça a passé là? marcus jovenel moïse dit comment fait deal. dit transition fait le pays d'Haïti. gade classe politique fini d'être là. Ils qui le camper. On élection, fait président pour ne pas faire 5 ans. Comment ils pral fait le camper? Koman moun ekip nek bwa alkan pa fasi? Moun chayon pa se sou fyalou. Yap moun loun. E wak merite lou. E moun wade l'aksyon sa kap fet la. Vwè kè sou wak merite pose. Vwè kè sou wak pose la ekstermal important. Tout san finan juri la. Pabli, e debi 2021, prezident Mourine nan transisyon. Mes ami. E jo vnen lente deja pou fon transisyon. Pase otomatikman pa gen parlouman. Ou ton menon, se transisyon ap fe. Dok sa vezi. Debi 2021 nan transisyon. Nou an 2024, nou nan 4 an, e jan mwa la, e nou, nou gwen 2 an. N apre 10 an. <laughs> Kalke swaj ovirel, n apre 10 an bakis. E 10 an li, ok? 10 an. E poutan, wè mwen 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 personelman, mm -hmm. bat nan CPT. Mwen pa wè pou ki sa, rezo fèm bat nan CPT, se poske mwen kone 9 moun, li tap trop nan budje. Poske se 9 moun, an di chak moun genye 10 machin nan kotej yo. Sa fe 90 machin, e nan 10 machin nan fok omen yon 4 ki blende. Sa fe e, 9 x 4, 3, e, e wek omen 36 machin blende. Ki yon kou. Oui. Sa konte. Omen nan 10 machin sa yo fonda yon 20 polisye. 20 polisye. A vezi, sa vlezi, kouwa tou op. Mwen mwen mab gade asper ekonomik, mwen mbare pou ki sa, Nou pat ka genyen, ou in de ka toujou genyen neuf konseye, men nen neuf konseye o seyon prezident, ak yon konseye tout bon, pa konseye prezident non, men de konseye de moun ki fome kabinel, kap travay sou de dosye ponktuel. Men ki pa genyen an prezident, ki nesesite ke l ju privilej prezident, men pat jan mwen kon sa. Men kom tout nek bezwen, faw chef tou, faw prezident tou, ba en lan, li vin pase kon sa. Mwen mde pou kou de kasasyon, men lèm pale de kou de kasasyon, En plus, il y a des hommes qui m'ont parlé avec eux. Ils disent, non, Marcus, tu ne pas là parce que c'est Ariel qui t'a nommé. Ils disent, bon, finalement, qu'est-ce qu'on pas fait Parce que même personnellement, juge le moins, ce sont des gens qui connaissent. <laughs> c'est Kafoumdeye, même, même Bola Bolakali. Et tout le monde qui connaît de côté de Rete, quand Kafoumbe a besoin de citer, c'est Bolakali même comme me ce sont des qui honnête, honnêtes. Ça me connaît bien. <laughs> son monde honnête Mais le fait que c'est Ariel qui nomme, nommé, est a une étiquette. Donc, l'idée que tu n'as pas gagné une capacité pour entrer la transition. Oui. Mais je veux dire encore, même les gens qui demandé mon tour dans la cassation, On choisit. <laughs> on choisit. ont choisi. Eh bien, il y a dernier président de la transition qui s'est la je ne sais pas si vous notre une troisième transition. là, n'y a pas dans la cassation. Retrait dans la cassation, on parle jeune une équipe opposition plurielle. Et ce que je ça c'est qui faut voir si c'est plus violent pour aller faire là comme si le civils ont le pouvoir là mais les civils ont le président oui puis j'obtiens pour le président oui la privé obtient pour le président et puis nous pas caser le conseil pour la cassation bon quand on a le pouvoir bah il juge le bon est-il pas besoin Marcus et pas l'homme tab dougoumaten abrivet dans pays ya dougoumaten abrivet gai politicien capoui gai abdi mais pouvez-vous moi il t'en prie s'il vous plaît je vous je vous en prie même pas besoin de comme ça. quand tu n'a pas, n'a, n'a, na pas tout ouais, ça. Ouais, même Comment juste s'intéresser à le dossier, président journaliste, lui paraît intéressé de près, de loin, de très, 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 très loin. Gouman te ka pou ven an pey da iti, yo, le, yo men, men me gen me ge, minister la jistis la ou pas, mwen men papa, jè vous a pri, pey sa, apri sou, li. Yo apre loulot pou prezit, ouais, apre trezisyon sa, ouais. denye trezisyon kwa al gen ya. O kon mm -hmm. ki trezisyon li, son trezisyon, on a isi ap jos prante te pey ya. Trezisyon e goun sal bra li. Ou ka, ou ka pokon, ou ka pokon imajin, nel ouais. men pa kon ki yes. Gouman, bon, goun toazyem trezisyon kap fet, Lash. E lache nou lache. Oui. <laughs> oui? Ne pat pa, pa lache. Imagine mou pa mou mou lash mou lash nou. 100.000 moun nan nan. 100.000 moun nan la Tibonit. 100.000 moun plato central. 10 departement vek 100.000. Zage te bon 1 milyon. Moun pato pres mobilize. Nou pa be zo boulon ka wot chou. Depi se maschine gigen. Ou kwa ze ou bloke tout. Ou te bou dine gyogade. Lage chak. Kite tete peyi. Ou fe akoura kal son souyo selman. Debake nan otel al chache politisyen. Ou pa vin pou kras, ou pa vin pou boule. Met otel la, just di entel, met otel deyo, ale jen pepla la chache ou. Remase tout vakabe ou pale tete peyi. Men se male ou niri ve la, paske ke mso jelè a ye langi ale, e mwen men mwete, mwete amer anve a ye langi. E trez asid nan analiz ge map fe. Paske ke a ye langi men mwete mbat ka Non, ça vraiment, il était difficile pour digérer. Oh, diger mes amis. Mais ça Mais le monsieur dit discuté avec mes amis et dit monsieur Kette. Et nous pas cal non neuf moun nan, non. C'est vrai c'est Ariel qui était nommé juge là. Monsieur dit c'est si juste là mon la C'est normal. <laughs> dit Kette non, et pas ben, ça vous regardez mais même si Ariel était nommé juge là, mais nous ca puis cassation quand même. Au moins nous connaissons... Et cassation. Montical, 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 la constitution est toujours gênée. Et pas même la constitution qui là, non Oui. C'est ça qui n'a pas amendé. Moi, quand tout le monde pourquoi je la constitution dit que nous la cassation. C'est constitution qui n'a pas été amendée. Depuis le fin l'autre l'amendée, l'autre même elle va pas valable encore. Suivant ça qui a été amendé, il n'y a pas eu de cassation, non Et ça, pour bon nous, nous sommes e jés. Et même pas parler de ça, parce que nous parlons pas la constitution. tout. ne va même pas parler de ça sa, sans perdre de temps. Et ça qui fait là, il n'y a pas fait aucune base de constitution. Si c'est ça, nous ne pouvons pas appeler d'ailleurs. Donc, les mal à je me mon cher, c'est vrai, vrai que c'est encore le 21 décembre, c'est vrai que c'est à Riel de a monsieur, mais on évite 9 moun. Je me non, 9 moun n'a pas fonctionné. Je me là. non, 9 moun n'a pas fonctionné. 9 moun n'a pas fonctionné, je me disais, mais même pas dans 9 moun, moun, moun. Parce que 9 moun n'a pas du qu Parce que, qu'est-ce que nous voulons faire? Nous voulons assainir les finances publiques. Nou vle ke plus komante nan trezor publik. Nou vle fe bon jesyon lan l'Etat. Nou vle voyon sinyal. Men kounen bak apren 9 moun ki gen 1 prezident. Ou men 7 bon prezident epi 2 observateur. Men ki kanmen apjou previlej prezident. Sin dan nik pon juj le bon ou la. Oui, men ki sa juj le mwen bon te bezwen. Li te bezwen juj son agenda. Ki sa li te bezwen? Juj son agenda ou men juj son akwa politik ki di men kad aksyon, gouvernment, men sa li pral fe, ki jan li te yi? jis bejon pou men menis epi nan avanse. Men, Le, jodi a la gani, jodi a la gampil nek la ki se kouni a, se mwen, se nante se nante, kassasyon vle toune. Fisa <laughs> <Y> mwen. <laughs> fon apren, defan fon apren mm -hmm. an wekul. Mm -hmm. Mwen batalèz avè kariye nan ria, kom si sa mwen ki tap fèt nan piya. Men, si mwen se kassasyon te kapi fè sens, menm si se a rèl ki te nomelè, la moun dalè. E msou gampil moun kan balavlè a la jodi a kapi di kassasyon, ki pat dakwal o debi. Parce que c'est Ariel qui te nommé mon cassation. Qui pas d'accord? Mais je dis à tout le monde du cassation. Mais je dis à quel tweet qui fait. Journaliste fait tweet. Les ou. Selon une source. Oui. Selon une une source. Ah, Proche, Proche du. Proche mm -hmm. du département d'État. Alison est qui privilégie qui une grosse source. Grosse source. A e pati souspil. Gela e peligwil gen anmen li men. A <laughs> ah bon, ve pale ou yon anmen. <laughs> Gela e rivye maryon gen. A pou yon rivye maryon gen anmen. Oh! oh! Gela e se tout 284 rivye al gen. A e pati souspil. Men, tande, we ouais, mm -hmm. blan. Blan. Sanye le blan. Mm -hmm. Ou kom li pale de Departement d'Etat Ameriken. Gon jen Departement d'Etat fonksyon li. Ou pa pje mwen Departement d'Etat vin paret la e pil pa jen anyen. Men okay. mwen akor pou l'pouson moun. Jamen. quand j'aimerais ça fait et ben si blanc était carnique blan, mettait hein? connaissant c'est peter non quand même faut pas fa, fa exige... la maquiller faut pas la maquiller maquille. avait dit il exigeait un accord en vent et puis il fait nèg voter il mandait pour nèg yo voter au nid vote, aucun blanc pas na et puis pas dire nèg yo à l'école et cassation vini et pas vrai nous va faire confiance ça pas possible ça <coughs> pas possible Marcus, ki te plem la chiki as ka prezidant, jode? Kou nyan la. Kou <laughs> nyan la, <laughs> parce ke, bon, ni ka prete. Se la fin du CPT. Mm. Mm. Se es? la fin de set versyon du CPT, probableman. Non, Se set versyon, oui. parce ke, oui. kagoun lot versyon CPT. Oui, mwen te la kesyon. Fok twa negyo soti. Touta mwes, fok gen dwen adok soti. Wem bebe te bemol pou yon? Pe tèt se la mabda kwa avek ou jounalist, ke mbato remen lè ap wach li, pwosè ke son e ki tres interese nan ap wach li yo, konseye politik lè yon mbem tan. Mm -hmm. E pwosè lè, ou jounalist pa kap pran mi kou pwab di, ke mbyan avek tout lèk politik, mbese zami tout lèk nan forum ekonomik, mbese zami, mbese so hey? e, so so zami, mbese finalman ki soye. Zami. Ki soye. Zami. Mbese se ke, si ta gombe mwen ki pou mette efektivman, Bak wè mèm sa di m ke vertilè verti te karite. Sa se nan m wè mèm. Markus, wè m wè m? M wè m wè m? M wè m wè m? Banana Justice son la? Non, non, ou m wè m wè m? Ou di vertilè? M wè m m? E, e, e se lman kat ki m wè m? Kat? Sa wè <laughs> di la? Kou, di, ok, kat la ki esi da pi? Kat la se ki esi. M kapap di... et représentant secteur privé et régine ou gagne Edgar après et ça oui. Frinel <laughs> pour qui ça me dit comme ça pour qui ça me dit comme ça c'est pas parce que je connais yo même tout yo tellement trop bon monde oui et yo tellement ma connais bon monde tout non mais c'est pas rapport à croire avec ces clots yo qui t'es déjà gagne des rapports qui sont tissés parce que qui tout prend fruit de gens pour question banque centrale Euh, ki tou oui. pran Voltaire e gon kesyon la jistis tou, plis to alot sa yo ki la, yon lese se vin soti rapor. Se nan se sa sa ki yon mdilme. Loga, loga de ekip euh, ekip sekte prive ya, ou rale lora sensye, ki te fe environ 18 mwan na kesyon HCT, mm -hmm. siya, mga de moun se yo kap manche nan hotel man, siya wong, ala peyi dous, peyi a dous se mwen kesyon.

Fè plizye, jou ap manje, ap byen pase. Vi ni a riel pou nou se disko. Oui, nou pa bezou fons etranje, la polis, kapasite. Yop pa le koze metate. Yop fè dijesyon sou popilasyon. Le sa, e Laurent Sessi yo te la. Ok? Pa gan ek serye te regle. Laurent le et gale blantou, bon. Etran te evete menm den. Se vre ke gen de kestyon. Ou partande.

Bon, je pense que c'est le cas 5. Parce que mm -hmm. au moins e, pour pou délibérer, pour que au moins j'ai trois votes pour décision capable d'entériner. Mm -hmm. Donc, e, oui, moi-même, c'est le cas 5 qui mm -hmm. est pas bas Moi-même, je qui est Moi-même, je regarde qui est là-bas. 5 là plus bien fonctionné. Moi-même, si je suis arrivé là 5 je suis arrivé là 4 personnes qui sont là 5 tant mieux! <laughs> tant mieux! <laughs> Alors, fait pour Mais est-ce qu'on a retiré Voltaire Oui. Là, la valasse. <laughs> est-ce qu'on <inaudible> qu qu a retiré! même, oui, la, les les la valasse, les oui. même ne si, pas bien. Mm -hmm. gens, part, dans le secteur privé cap supporter le tout. Mm -hmm. Donc, eh, c'est un monde qui branche qui plusieurs côtés. nous, baille, zan, mi, yo, parlez, hein, la oui. pour nous joindre. Moi, on a ça Bien sûr Salouveling natale konsa Donc sa vezi ke Mwen personelman mpense Fok negyo tal, to a moun yo tal Mwen petet ke sil te karita set tout, raisons, gen, tou Mwen se fok jil tali Pou blizou rezon paske jil gen to Non l toujoun ou paket dosye Bakon si se vreman si se pa vri Men non l toujoun ou paket dosye E dezyemman mpense ke Fok smit tali Smit se yon irritan liye Malouzman pou li E pari ou ken moun ki mi avel, petète kompromi istorik kap supotel, si men nou el deja an geya avèk ede, e de, de frèzèdmi jodi ya ki se Claude Joseph avèk Smith Augustin. Boze Smith ta ale, lòk sin de kakebe la sèd, e menm sin de kakebe la sèd, ite kapi bon. Lòk se pa, e pa mwen nou wè menm, kap kenbe yo, wèm se si se pou mwen. Se kasa son tapye deja, y. men nou panan wout sa an kon. <laughs> <laughs> nou panan wout sa an kon, <laughs> pou nou wè tapye <inaudible> moun ti. nan ou ça encore quand ma qu'est-ce pour nous comprenons et puis qu'on a la modèles modèle réfléchionable m'a dit ça té carbon ça son bollet complètement oui oui mais on t'a de commande diriger l'autre pays yo shit a dit OK nan 10 côté pays na pied planifié planifier yo avenir yo gon plan yo gon bagaille yo a suivi mais nan pays comme si nous l'avions jodi Intel et tel président OK Intel tel n'a changé n'a tel comme premier ministre Mm. Deme maten leve vat nou ple nou diket E telte fem fe kouchman Ket li bon mou manjik pa telman fin kouk O manjia batri valen Nap chan jemisye, nap meton lot Kon sa nou pase pou peyi apou Ba ela fe mal Anmen et... nan se tris se se fany Bon, men koun ya kisa kwa al pase Eske lundi la mm -hmm. et... E Eske lundi la gari kon ya pkite peyi ya Eske la plikide le za fe okou Bon Pas même besoin qu'il les affaires compte, que le premier ministre qui l'a embossé, qu'il a porté la fonction, est-ce que le cabinet a tout sorti après Est-ce que c'est même cabinet qui et... bon. a mis sauf et qu'on y a couvert tête Et bon, Baron, qui s'est appuyé à le faire Mais l'apprès-extrêmement difficile, c'est que Jean-Jean Bertrand a cité, il a tout tourné sur en exil là. L'apprès-extrêmement difficile pour Zéa retourner dans votre poulain là. Zé a retourner dans votre poulain là.

pas besoin de mettre ça dans la tête. Nous pas d'un bloc-poil dit faut que gars aillent là Pour ne pas besoin de faire ça, nous pas même besoin rêver dans ce sens-là. Et parce que gars aillent rater, nous pas d'un argument, nous n'avons pas qu'à supporter le moment, malheureusement. Si on est content d'avoir des résultats, tout le monde est content d'avoir des résultats. D'ailleurs, si on est content résultats, tout le monde n'a pas besoin de faire arrogance les résultats ne vont pas pour lui. Mais peut-être que qu'il croit qu'il a assez de force. Peut-être que qu'il croit que Blanc est capable de 500. Peut-être que qu'il croit que... mais pour moi-même, et j'ai suis en sortie, et la difficile pour en, -en devant pour là. Et la petite pour la qui est en train <laughs> Oui, mais c'est ce que c'est là l'Alex c'est ce que c'est de Alex Didier, fils de Oui, mais c'est ce que Pourquoi parler? Alex, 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 tu as choisi, parce que jusqu'à présent, arrêtez à beaucoup sorti choses. Alex, tu as c'est ce qui passe Ki yas misi? Bon, Alex Dizye Fizebe li menm. Nou konen ke sepit sete Dizye Fizebe ki tre koni na politik. Ki tre koni na kesyon sekurite tou. E se moun, se moun sektor prive ya. E se moun politik tou. Se ansen kandida o Sena. Oui. E se... Oui, se moun moun verite. E moun preval yo. <laughs> e moun preval an pati nan sektor prive ya. Moun preval an pati nan sektor prive ya. Se men moun yo, se tout moun kon ki eski Alex Zizie Fize me. Donk ki, Alex te, si, pepe la te vle, petet se Alex se tap senatoy, e patap Donkato. E ten alimem la Donkato. Donkato se senatoy sou li. E, donk se onek ki toujou gen. Alo, gwen gen bak amden de soumise, se ke l boye gok li. An pil. Esko wade kouz? Esko wade kouz se mati? Gen yon kapèche onek ki. Non, pa ge problem nan sa. Men, problem gen sa ma ve yo, se la yo fin bre gogla epi yo vin bala pepla. Ou ka toujou bre ti gogou? Ou te di nou jovnel se neg ki bre ti kleren blanche li reddou? Bon, se sa ou te di, nou nou pa jam ka pouve sa. Anou kles ou sa. Men, mwen men problem gen sa ma ve neg yo, se la yo fin fime, la yo fin plen tet yo gamate, epi yo vin bala pepla, epi le tet yo kler, yo pa konsyon de sa ou te di. An ba ye problem anseman vek moun ki chita kralè, moun ki chita ki brekong. L'esensyel lò konè nan apremi djou fin fè travay le peyi, e pou rentrou kote yo al plen tètou. Ake problem. Mou asywe ou demè matè lò leve tètou klen. Desisyon apren yo, ou pran desisyon avèk tout konsyans sou, sou ou, wè samdou la, tètou klen ou, kle ou pran desisyon. Men elè nè gyo fin rentre nou ti chamb yo plen tètou, yo gram matè, epi yo vin bayon konferansi de pres. Elè saldi. que Là, elle commence à des trois heures? tête as le récit commence à clè, a clair? Tu as tout n'est normal, tu Et puis, des fois que des bagages, on dit même qu'on a regardé Ariel Henry. Des fois que déclaration Ariel fini fait. Ariel seulement fin descend du côté de la palé. Vous posez le question des salles, je disais le Bob carbone Il va se rien, de Oui, Ariel a été. C'est Gamon ça a été. Non, Ariel te... a été bon. Ariel a été. Te... <laughs> Est-ce est que nous on nous compte que? <laughs> ça, hein. Si Il parle là-bas la vie plus mal. Nous ne pouvons pas nous faire ça, non? Comme si Ariel nous disait « dit, moi je ne pense pas que ça va être plus mal que Ariel. Oui. Bon, franchement, nous te dit, bon, nous ne pas être plus mal que ça. Et nous avons dit, mal. Je ne pouvons pas être plus après troisième transition, l'autre transition pour nous, c'est qui ça, la pire? C'est la population qui a dit, il faut mettre l'autre dans des autres. yo ap resipon responsabiliti yo fwa sa. Gon moun, yo ap just di, chita la fè travay pe yia. E pi moun sap vini, lap organize li, pou ge la pen ap pe yia, pou ge sekurite, pou referandom fèt, e pi pou eleksyon fèt. E pi, kwa te pitit desalini yo men? Desalini dege pitit? Amsi, de ni wak a jounon, vejen ga son ak me tèt yon sam la, e pi yo, yo, yo jè, sak ap jè, jak pou jè yala. Ki pitit, ki, piti, ki desalini?

Mbaka boze kesyon sa, nou mbaka kesyon sa. Yop, di me mwen, mbaka boze kesyon sa. Non, sa ve di joden e ki... Me, yeswa, ou, ou kone, ou kone ki refleksyon mbap fe? Padam fin wopan son zami, e vil di, sepi mboma pou Gifilip, pou besap, degaje la, prene van, e pi pou almete Gifilip nan pale. Sa ve di, Gifilip ap sot kote, sot ya debaget mwen. Mbaka e Gifilip ap chache nan men populasyon, kon salye? Mm-hmm. l ap chèche légitimité populèl. L ap tan ke populasyon fon aksyon, la se pepl, mèm jan sa te pase nan Chirlanka. Moun yo debake, yo an va yi pale, yo an va yi primatye, pi sa ouge pou yo fè a yo fèl. La, nepot moun yo vinmèto, ou pa kadou pralijete moun sa, e populasyon vinmètèl. Moun sa ou ki la, se pa pepl akmètèl. A so wa samdou. Uh -huh. Donc, li mèm l ap chèche sa, paske li bezwen populasyon an, Pren on responsabilite ke pepl la pa jom vle pren. Pase tout moun rete la, yo ap ton situasyon a chanje. E ki eski pou fe situasyon a chanje, Makis? Se nou? Se bien kon tou rete wap plen yon gran gou epi wap ton manje, men ki eski pou al leve, swa pou al kuit manje ou bien pou al chache manje. E ou men man kon? La man pasot nan siel ton bakon. Kon ser de moun krete yo ap priye ton Haiti bon. La priye pap fa Haiti bon. Sa aksyon pou pose nou priye ase pou Haiti. Le tenel tan de priye yo deja, saksyon pou nou pose kounya. Paske, lorive nou ka fuge nef prezid akab gwenen jibret. Ouge, la pri Matiu, tan zan, tan zan, vo eti non tale, yon ap konvoke lot, yon ap obseve lot. Gremoun pa kon obseve gremoun Matius. Si m la ansan m avon, chak mat ou leve wap obseve, m avon yivin yivon moun m nev avon. Gremoun pa, pa ple da obseve gremoun. A, nou pa pa anta nou. Men, sa mde ble di moun yo final pou m fina vek e, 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 pou m fina devlopman m nan, se ke e pabliye Leslie Voltaire Fridjan Louis Gérald Gilles mm -hmm. e, um, Emanuelle Vertilè moun sa ou gon koneksyon ke se de pre ke se de loin avek Lavalas wajodi yeah. a la veritab fos politik lan qui n'a pouvoir c'est la valas si la valas peut être un pouvoir qui échappe le petit temps elle la ça veut dire moun qui directement connecté avec Jean-Bertrand Aristide mais ouais pour la valas qui pouvoir n'en mais et puis vous connait le pour le gaspiller ou bien pour le monde pour le passer langue de bavelle pas vrai et pas vrai et a liks di defize mwen wak vin la, sou fouye, trebyen wap wak, li gon koneksyon kamey anvek la valas. Ah, se, l ora, l ora l a se, lora le emite verite l'espo, wak toujou menm fami yo. Menm fami yo. E le di la ke, la valas melange a sektor prive ya, gen nome yon premier menis jodi ya. Se sa liye la jodi ya. E ki es, Kabal gen pou fè eleksyon, si nou yi ve fè, alors, mette tout, kreye kondisyon pou eleksyon fèt, se le reprezentant du sektor privè, kab gen yè, denye manchal anmen. Dok, sektor privè a manje, a graten. Se lò, se se kab gen pou fè eleksyon, si, si eleksyon pou fè nan lè pal la. Si eleksyon pou fè fè de 2025. E man ki se la zèm bral bete. Se la zèm bral bete, pase, ge, ge di ves, oublier secteur privé ya, ok Alexis de aimé premier ministre mais il est dans le secteur privé qui peuvent dire et monsieur pas pour vous et qui ne peuvent pas jouer et vous clan la classe politique qui va lever la li pas possible pour ces nègres dans secteur privé qui eh, eh, e fe... en principe mm -hmm. en principe non, selon compréhension pas moi, il bien défini parce que puis c'est ça que tu On classe politique. On dit que la base ne pas faire l'élection pendant l'élection. Et fritz de Montana ne pas faire l'élection pendant l'élection. Oui. Et parce que il y a des gens Montana, il y a des partis qui sont à Montana qui prennent l'élection. D'accord. Bon, c'est pour ça qu'il n'y a pas de jamais intéressé. Et je ne sais pas si c'est une intention maurise pour les gens. Mais il n'y a pas de cas comme si le cas Et... Selim menm ki tap genyen pou l fè eleksyon, nou? Sektor privé a selim pou fè eleksyon. Men kounyan la, sektor privé ap fè eleksyon se bie men, e menm sektor privé sa kon toujou finanse tout pati politik yo. Bon, menm, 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 bien sur. Men, dade, kon kon ap finanse, kon pa kon ap finanse, l ap toujou finanse. Menm se si sektor privé ap di ki l bap finanse, bon se genpil neg de sektor privé ak ap di sa tou ba, e mm se -hmm. informasyon kem genye, neg yo di, pa lan finanse moun, e pa avre, kou le ari venen bi ap finanse moun? Pase ki nèk nan sektor pou bepal la kwa goun goup kap finanse meni meni pou l pa finanse. Aè zi pou l rete bayan kontè alè ta? Aè zi pou... Aküs! Mèk an fas li gen tout kalte koze e tout kontra e bilen bagan e. Amdou batal ap vinit me, an de? Batal bata ap zi. Mèk si? yo reponsi? Mèk yon souge jilè pa bal. Nèmè 1, 7, 3, 6, 7, 7, 3, 3, 6, 7, 7, 4, 2 zami fèm yo nou kapabre le pou nou... passez mot par nous pour nous dire ça nous pensons dans la situation qui a bouleversé ce pays pendant les derniers temps là qui ça nous est ça que tu as supposé faire pour améliorer conditions hein, pour empêcher pita -pitris. Ce c'est pas pour ça raison madame <laughs> ma qui s'il est pas bon ok ouais mon yo mon yo bon en tout cas on dit nous suivre on dit nous des fois on dit que c'est ma analyse, mais mba anpil se informasyon ke moun do pa an yo kont de sa. Mm -hmm. e, e anpil, mde di nou ke 3e tradisyon anpoche. Mm -hmm. e, e nou komanse la den na, e petat ki anpil nan <laughs> nou etone ke se <laughs> du... okay. te rapide vit konsa. Mde wè yon atoudoui. Sof ke denye man, let si konvokasyon tap fet, mba ok, li te fon kampe a 30% akis. Mais quand il y a là, il un seul quoi, il y a internet qui passe fou. Non, mais avant, Blanc y a beaucoup de décidé. Parce que <laughs> les blancs ont décider. Blanc n'a pas le Parce que Blanc n'a pas fonctionné à perdre. Vous avez deux, OK, bon, OK, dehors, vous avez économie. Vous avez tout dans les Nations pa Unies, pas de problème. Mais quand là, comment nous, Blanc, assurer que les monde qui vient là, la, là, la travaille ensemble avec eux. Pas qu'un monde blanc ne pa travaille pas avec eux. aussi blanc, dit, si ambassadeur la gang, -t e -t Blanc, attendez, si l'ambassadeur américain ne parle pas avec gang où est-ce monde blanc ne travaille pas avec eux comme si nous ne pouvions jamais voir ça, il n'y a aucun monde département d'État, ou bien il y un chargé de mission, ou bien un chargé d'affaires le département d'État, il n'y a aucun monde que Blanc ne travaille avec. Ou même son chef gang. L'essentiel, c'est Blanc a besoin qui Jean-Interel le a défaut à vous moment. Donc ça fait, Blanc n'a pas qu'à attacher, mais Blanc a été attaché avec Ariel. Ou bien elle pour Ariel rentrer, Blanc fait, mais Ariel lui Li pa sa binanè lòt gade pa ki te oken avyon vò, li fèmè fonci aè an lè, fèmè tout kote pou aèl pa rentre. E mi aèl wè, te ponsè ki aèl mèm di wè avèk moun la degosye nan politik. Ke blan pa ba l'autorizasyon pou pa oken desisyon. E sa aèl di wè, li pa gè oken autorizasyon pou l'deside, pou l'fè dialog, pou l'bay pou wò. E mèm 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 lò sa kebe aèl, ki sa blan kon nan koni, kote blan te kon koni. Blan wè ouais, koni ap te va an kote banan 20 an. Bon, Marcus, nou kon premye <laughs> sa mi ou souling na. Andrade Avil. Bonjour, fami, koman la vi ay? Alo? Alo? Mwa kon sa ki pase. Oui, bonjour, fami, koman la vi ay? Koman la vi ay tre biye ou Nous, fom, Donc, mou, non. fom, kon Rézon, ma, men. Nou an fami, grasa di. Pal ansame avek moun an. Koman moun kon kon sitwasyon. Rezon man men map koman se pon ti fwaj koko. Di mkwete pa olo. Mm-hmm. Le Voltaire te vet li pat kafe mamit, se pa kounel kafe mamit. Voltaire son yon nan de Gimbabli we. Paske li te get tout pe ya nan men. Voltaire pata get tout pe ya ki te nan men. Ni Mi, te minis edukasyon ki te pe ya preske men 80 akare men 10 moun ki pa kon li kon ya kon men te kom prezident. Patra sa yo, deshet toksik sa yo, yo pati kon devin nan vizaj moun. Paske ta kon yo, nou si ta nap pe de resikle gabish patra na pe ya. Li lè pou nou mette Fatra sa yo sou kote. La valas pa chanpou, le la valas de san se tou fadral pote. La valas an may la valas pa bon. Se di ke depi moun nan se la valas ki pa gen lot bagay. Se ran yon l pote, se fadral pote, se henni pote, se tout bagay ki mal yon l pote nan peyi ya. Li lè pou nou suspanser ya ve Fatra. Kaske Haiti vin sou peyi de zom endinj. Sopè, tout moun endigne nè peya, tout dirijos, so, se se moun pey kom si lè ap pale, ou bè ki nè pare peyi pe, des om enteg, nou mèm nou se peyi des om endigne. Nou pa enteg. Nou pa enteg nè peya. Ou pa, pe, pa kapap pou nou ge 12 milyon a isye ki e bè 12 milyon fatra, ou n'pa kajwen, ou vis gre nou ge yon sekantari si banyo pou ki kante pou ki fe peyi. I e pa an fè sons. Tout moun se vole, nè pey yon ki kapap pale pou lot, tout moun se visyeux Nous ne sommes pas une nation avec doigt long seulement. Nous ne sommes pas une nation sans personnalité seulement. Nous ne sommes pas une nation qui est formée avec Régé seulement. Qui veut dire que tout pays qui est le Commonwealth fait cadeau et indépendance, c'est nous qui avons fait ça. Nous ne sommes pas une Nous ne sommes pas Nous ne sommes une comme comme nation. Nous ne pas une Eske nou pou personalite? Sou peyi nan pe? Nou pren nef neg nan pe a 45.000 dolar le mwa. Di fe sot, di se ke a yisi ya bakajon. Nou la, vem la nou kle e gouvenman pat kon bay. Se ge sekwite, de pom, li te kon pom. E butay kon lal lal nan lal, il pepele nan lal lal. Nan pre neg devou de li bay, pi si ki maje lachte de to. E menm si se e koumare le patate. Ti s'envye? e baga li jwen ni, mm. li monte avek lam ni, paske lem tab grodi anay ti, lete re le lama pa mbra, paske le machi nou de san alam nan alpaka von, ba le re le soya le nan machi alpaka lam, pou yal bay piti kyo manje. Akinis yo te gro baga yote kon fè, mi koun ya menm vake, moun yo pa kapam vake, satire en e, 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 ba la vil la se lik wòl suite, se lik wòl suite nou se e, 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 machi anba, lò pase wè menm zèb monte sou li nou fel tou nan de zèb, Mm -hmm. Nou fèl tou nan de zè, ki vè ti tout moun dan la konpwete, pi tout, tout a y se chita la bgade, tout a pas, y se te shipoze maché, maché te depite politiste te existe, tout te loue moui. Se vè ki akou promi yo. An se te, ou pa a gosèv de bagay, ou pa ka asepte, ki nou pizilò. Ki nou pizilò. A pè plus ke sarokò. Pe ye apay, ya mèm te deje da dikta pale, ki nou pè yi lan, nou bè fòzè pòsè salman, nou gè plus ke sit. Son milyar de dolar. Chèk haïsye ne bilionè. Chèk haïsye ki egziste kap respire son bilionè liye. Yo tounen nou an fatra konta pou nasepte. Come on. Wèk yon bagay neg yo politik neg yo aplike son politik nou nsot. Yo la baye edukasyon. Yo foute ou edukasyon a doum vites. Ebi tou politik se tounen bebi wii wii. Tout sa yo di yes, mon blanc. Yes, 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 yes. Sè sè t'ave di. Moun se kak se pata dirije peyi. Moun se personalite. Kak dirije peyi. Sè moun a personalite k dirije peyi. Sè moun a personalite moun ki ki krate, moun ki din. Ou pa ket mè gen dinè glavole. Ebi tout la psien pou nou. Ou moun pa ket mounen din. Peyi de zomen din. Ko zè yo apilwe?

C'est là, c'est là, nous toujours à 10 000 euros ou pas de faire ma la, sèche oui, mais, la Non, mais, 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 m'a pas le râler long, ça, parce que, en plus, le monde qui aime les que c'est dans période avant coup d'État, sept mois, pratiquement, les si, même pas de café, parce que après, ça, a été obligé à aller cacher tout. Mm -hmm. Donc, il s'est c'était sous-gouvernement préval. Premier, et Aristide. Exactement, premier Aristide. Et, et ça fait un pas obligé le râler, mais, c'est un monde où senti sentit qu'on politique là, qui a suivi, et qui a logique dans ce qui a dit tout, parce que, jodi anive nan sityasyon kote on rot klas politik la neseser. 30-40 an ponsey de moun kap fe politik sa sufi, fonda gon rot klas politik. Men se pa mwen menm non pou al fe klas politik la emerje. Mm -hmm. Se li pou emerje tet li, pa mwen menm non. Eksateman. <coughs> nou go lot Zami Marcus e depi la Frans, an nou parlonsan ma ven. Bonjou Fami, koman va la vi? Sa va. An en fèt, fait, zan yon kesyon pou gouvenman yisi. Eske mwen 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 m Eske orne apitit? Dan ekon si madame apitit yo l'ekon, koman ou fe pou yo manje? Kanyen l'ekon la iti? Kanyen l'opital? Mersi fomi. Makis, moun kon realite ya. Deja madame apitit yo yon ban api ya. Ou, oh, nek yo bap kite pe nek madame apitit ne e, yo viv nan peyi sa la. Nek yo bap peyi sa la.

Dezyenman, mm. te di job an Haiti pa enteresel. Trozyenman, ga rikon ni rale, Nesni Mani ga vin mette kom chef kabinen. M di sa pa ge rezultat piret. Fase, Nesni Mani ga sot fon paket tan minis edikasyon la ba ga ek serye l remet. Okay. E pi tou, katryenman, lemwa ga rikoni vini, e pi ge de diskou koman se fet. Li monte os Etats-Unis la, li chache l ajan. m drouve sa son mank de respet pou populasyon. Si nou di nou nan transisyon, nan batay pou nou rekoncilie nasyon, ou leve avan wale chèche kay blan, palan sa m avèk ayisyen pou kone ki sa ou kapab fè. Katriyèmman, tout se le fos ken ya debake, li di pa man del ki kratite soldal gen pou kesyon sekirite, epi lò al nan RFI, premye so di m gen apèpèpè de san konbyen. Sa ve di, la pa gen kesyon sekirite, nan pas se gen vèk. Oui, et j'aime vite moi Zami m'a dit ça. Gare kon, n'y pa pou eminize pi lè kite moun posandé ou lè nan anabi saoudite. N'y pa de pa seriè. Ah. Non, y s'en sas. An nou pali ansem avèk Zami sa. Oui, Fomi, bonjou, koman va la vi? Bonjou Fouko, bonjou Matis. Koman nou yè? Nou an fom, gasa di. Nou an fom. Bon, bon. mwen m'ap di an pilon. Sou sel bagay. E mwen kap ap di. Ouè sa kap fèd louner ou di an? Mwen. Mm. au terrain, Duvalier qu'au parc, même, même au du Duvalier, bien que c'est levé, c'est sous gouvernement du Valier, de grandi, eh bien, ouais ça ce a fait jour et C'est ça pas Ouais, après, le Jacques du Valier final, il te répété paroles ça ça. Il a parlé pour quand il à vie pour bagarrer ça au cap du jour et le à E, mè zami, ou mè di msovli, di vali, te gerizan. Mè sye sa yo, kolon che sa yo, e, e, ki swa dizan, a bouverni Haitia, mò chè, yo bayi di vali rizan. Foukou, ke bon di ouais. benim. Mè si fèm, mè si bokou pou patisipasyon. An son bon poin. Eksatèman. Patajè sa, avi sa, mwen. Kler ma kis. Yo bayi di vali rizan. Non, don. la bagè wout pa bwa.

Ou ente nou rejim demokratik, entre gui me, ou pa ka di mwap tablil depi plus ke 30 an, pa jom gen stabilite. Or, sou di valye, pe import la man yon moun ka di sa, di, se vo ka kritike fason de kon pose de ya. Mwen te gen, pe ya te stab. Marcus, And de pou pale nan kesyon a, a, a batay pou al jetè prezida, kwa me wèl fè tou yo? Kou nan plantè ti la te ou gasom, wap jè re ti mizikou, mizikou, <laughs> parce que ouais, c'est vrai que l'été du bon pil militant, mais il y a été stable. Effectivement, bah, nous pouvons l'entendre mieux. Son réalité. Effectivement. Fanny, bonjour, comment va la vie? Faut que bon, ça fait longtemps. J'ai cherché moi à me rentrer sur le programme. Non, -hmm. mais nous toujours prouve qu'on va aussi dans pleine Sylvanie. Et moi-même, toujours, j'ai mis un bon choujou parce que j'ai toujours été à côté de lui. Men yon problem nou bo la, mesye yo pa ka kompren. Pe yon ha iti pa ka dirije la, paske denye man mwot ap fè yon etalay da pou ap esplike sa chomp tab di avèk un ki pa kompren yo. Vwèman pou reme pe yo, pou reme te tou, pou reme pe yo. Paske chomp li men salap fè ala li konen bien salbo al fè. Mesye yo li men, yo gen espo akè kote kè, Vous connaissez qu'il qui a pas le passé avec madame Sala, qui n'a pas la possibilité de faire ça ou les gens ont l'air. Même pour exemple n'a bien des rois, yo. mais si on pas gagné après -yon dans nom pays, c'est tout simplement qu'il ferme tout à dehors, qu'il yo n'a pas fait travail le travail du pays. Le problème dans le pays, c'est que a bandi bandit qui problème à droite, à gauche. yo pa chèche mwen pou fè an faz mandi yo, e lego manifestasyon la, la polis kanpe ken kont moun kap manifestè pou defan lwa yo. Lòt pou len gen an pe yon kon, la polis pa fè travali, la polis se pou la pou proteji avèk sekirite moun ki nan la wè avèk biznis, diye moun. Chak mesye sa yo, yo gen kat a senk polisye kap dirije yo, kap veye yo. Ki moun kap veye zo beg la? Mwen menm kon moun nodwes, m baka pa sep mal jirabel. Moun ki bezwa l plato santral yo baka li. Moun mm -hmm. ki bezwa le gonayi yo baka li. Lem m pral jirabel, lem m pas w kote ou le moui. Se la pou m pran onti diri blan mwen a re. M bon la lo. Page sa ankon. Mesye w kaze beya. Mwenm pawe ki le ki jou kote ou mal jirabel. Mwenm ki pou mette peyi sa sou flas. Pase pagoun bon nan peyi ala. Kabouwe pou peyi a chorik. A yon moun la ou wak api avay kou da iti. A iti pa sou tab la men. A iti diyon. Tout moun te kesyon la jen. Gar yon konsey to a me, se sa ou ki patisipe nou a jen. Ki lout peyi kapase te, pou to a moun nan volo la jen peyi la jen pep la, e pi pou yo keme yo la toujou. Sa fek. Gar yon koni kon moun moun ki te la, ki te dike, i te nan pou wak mate li ya. I di l pa bezon toune nan pou wak a iti. I re toune ou ki salvek, ou kon kese mersenel a cheshe, ou vin kazon peyi. En tout cas, en gros, c'est tout sa me te ka di. Mèsi pou posibilite ke nou bèmè. Donc, mè proutè, mè toujwa proutè. Bon, sou fanatik rouge kan el. A mm -hmm. abliye sa. D'akor, Fomi. Mèsi boku. Mèsi pou patisipasyon. Bon la jounè. Aptou pou mè dezyèm, Fomi. Mèkous. Mè toujwa proutè. Alo, Fomi, bè se volume televizyon. Ata ah, pou yi? D'akor, Fomi. Mèsi pou patisipasyon. Oui, bè mais... se baisse... oui, volume televizyon. Ata pou yi? Ok, magè televizyon. E, Ok, bonjou, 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 koman la vi ay? Mavi malon e kouwa? Nou an fèm, balan sa mè be... avèk nou. Sa sam bezè djou, mèsi pou job la, wè touti travè, wè fè a toutan chak jou, atende, mèsi an pil semne, se si ene nou nou e ouye. Ou ba nou fè ti si nou, ke mè job la, touzou kontinye, bondye, poteje, nou atende, nou tou lè de ya. Mèsi bokou, mèsi fèm, mèsi me. an pil. OK, passez une bonne journée. Merci un da, pile. D'accord, d'accord. Agus, Tout mm. le monde t'a prié pour nous, Gaston. Tout le monde t'a prié pour vous. Ah oui, parce que le euh, concert si, euh, travaille pas facile. Tu va la mande énergie chaque jour pour kimber et pour continuer à avancer. Exactement. C'est extrêmement important. Tu as le monde m'a dit que du valait mm. pas de bon. Nous va dire t'est bon non Nous dit que le pays a est stable. Oui, tu es en régime bouddhiste. Oui, c'est une dictature, mais le pays est stable. Et pas grand-chose qui font une démocratie de tous côtés dans le monde. Nope. En Arabie saoudite, c'est un pays stable, son pays stab, riche. Et kri e, on a toujours critiqué par rapport à Kotoyer, ou même j'en comprends pays de Mais on ne dit pas que le pays n'est pas stable. Et même, pendant ce semaine là on a mis qui report son publication. En Arabie saoudite. <laughs> C'est 234 moun yo exécuté oui depuis début année 2024 là. Konn ki es la d'envoyer? Dealer drug. Moun ka viole ti moun. Nek caption. 234 moun Ça veut dire moun yo ap pran des dispositions pou payer ak arrêter ça pou pa ka prèt fè brigandage non. On va ka arrêter ou viole moun et bien pa rive ou non? On va ka arrêter ou faire deal drug et bien pa rive non parce que moun yo besoin économie propre. Moun yo besoin et et bon belle image à l'échelle internationale. Mes amis Sa vezi ke gonsenye de moun, e ba baske se opozan ye, epi ou al nante nan komplo pou kaze, destabilize peyi ya, otomatikman ou son, son tret pou ekzekwite. Kle. A gen jwet nan sa, non? Makis, pa... nan peyi da iti, nan peyi da iti, souvan moun yo prezento kom vitim. Yo prezent te tet yo kom vitim, me yo pa chanm dou sa yo dalve. Esko kon kon samdou la? Nou vini na pe ekspike, mwen depi lem fet Depi lem fet yo ap ekspike ex... Mwen mjwende moun kapdou, jivalye tap touye Mwen pou ki sal tap touye ya Pou ki sal pat touye touta, sitwayan isi Pa ge problem lap touye Esko kon samdou la? Pa ge problem lap touye Mwen pou ki sal tap touye ya Nou pa chanm di moun pou ki sal tap touye Ok, gen moun ki djou konsa Nou pat ge la lwa pou nou pale me Pale ki sa Pale ki sa Parler pou si pou e pou yo. e pou pou pour déstabiliser un pays. Parler comme si pour nous monter un plan pour assassiner le caractère président jusqu'à ce qu'il trouve Parler pour nous déstabiliser. Bah, mentir dans la presse. Prendre comme non, mais une série de politiciens et puis faire mentir pour eux. Parler, ils sont les qui finissent volant l'argent dans l'État et puis me mener dans la station radio pour me cliner, pour me faire population, prendre le bon monde. Well. Là, on nous a dit que nous ne po pouvons parler pour la démocratie. Ça, nous doit comprendre que vous pas capable faire la démocratie si vous so pas une transition. Et c'est dans la transition que ça pour former la population. Conseil de bagaille, c'est vrai le besoin, c'est vrai le besoin de droit. C'est vrai, oui, la a pour des droits capable de respecter. Mais, pour bon, bagaille qui est important, tout aussi important, gain deux voix à tout. Il y a et pas seulement doit droit gagner, non Mais il ne pas y penser que l'APOUMEPOU doit respecter, doit respecter, doit respecter. Même pas, j'aime entendre des gens qui disent, bon, mes amis, ne pas faire deux voix, non Pendant que vous avez deux voix, tout oui. Donc, vous avez deux pour respecter mon gens, vous devoir pour respecter l'environnement, vous avez devoir pour... cest veut dire que nous, oui, nous avons besoin de liberté, nous avons besoin de respecter, mais il y a deux nous, envers le pays, envers la communauté. Et ça, tout, oui, nous ne pouvons jamais garder. Donc, il faut que vous ayez transition que fait. Le so nan ap sorti nan rejim boudji a pou nan tre nan rejim pi souk bon. ki se si demokrasi. Fok moun nou te konsalte ye tou. Anpil moun yon kon, demok yo kon foun demokrasi a bambos. Jiska brez a son realite. Fok moun nou konen demokrasi a se pa bambos liye. Demokrasi a son lot form de diktatou liye men se diktatou la loa. Fok respekte la loa. Bon, anpil nèk la li mèm, yon pa mèm demokrasi. Bon, anpil moun nèk ki diyo bezwen, yon, bezon... yon, yon... kritik e duvali, bon nèk disit pa diyo, yon pa demokrasi non. Bon, bonnen ki di, ok, Duvali bat bon, e, se te, se te, e, diktatü, me, debi yo ge pou vwa nanmen, ou ki sa ou fe, va diktatü, yo bezwen, e, instoryon, e, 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 kwa? Se sa, e sa abese e fe, oui. Nenga, ok, li monte tel lè, li konen tel lè pou ki te pou vwa, li ba mble ki tel. Bon, ki sa, ki sa ou fe ki di fe yon de Duvali? Ou kon pou vwa nanmen, li di tel, sa pou fe avèl, ou deside pa fèl, e ou deside rete. E ba, e ben, sou te joun posibite pou te femmya Duvali, ou ta femmya Sa ve di, nap di nou bejwante nan demokrasi pwennak yon mamem demokrat. Non, moun yon pa demokrat. Se kom si sa tap batay kont sa, li pa vle wè, li te vi nan sema vek kon diskou, men sa pa vle di lèl rive nan posisyon an, li pral foun bagay ki diferan. Lot la vin il kaze la, mè pou moutè goup gou ti la mè pou. Sa vle di pa la. Sa so, so vle di pa la. Se mèm bagay ti valye ya? Se mèm bagay la. Mè, map klè an sema vòw, preferè Ok, nou te ka kompren, gede de zot ki tap fet, nou chita nou di, e eh e, -eh, pare la pa ka ale kon sa, gon fason pou nou trete moun, chak moun, jan kon so te eksplike la, gen dwa, gen devwa tou. Nou pase men la dan. Me, pou nou rive nou kafou, map gade yon video apre depa du valyen 1986, ma küs. Gwa isen kapre la mre, bi rale loulout li, dim kalpi se kote mvle. Demokrasi ak ma de sa. He he he. Komprenn bie wè, mwen pral pi sè nè la, sa mi. Mè sa mi. Se kom si moun nan pa komprèn, ki demokrasi, ki diktati, sa ou pa ge do a fèl. Oui. Se pa paske les Etats-Unis son peyi ou ta de demokrasi, demokrasi, ou kara le gi gitou pi sè nè pot koto vle. Non, non li, pa, li pa ka fèp. Demokrasi a sa vle di ke mwen ka rentre nan man moun janm vle. Demokrasi nan peyi da iti Lot la loue on chamkay Lap fe salop epil dou konsase Sou la ajan mouye La ajan ou nan pavle di Ou kapab fe nepot salte nan bagay moun Demokrasi a pavle di Pou ap fe fatra nou espas E pou pap ramase loudi se sou la ajan Demokrasi a pavle di Pou empeshe lot la dormi le swa Yo bay koure pou wote volim radio Diset wote wopeche wazen ya dormi Demokrasi a pavle di Pou mse kretye Et puis gon l'autre qui vote où ils en ont bloc là. Et puis m'a fait service chaque soir m'empêche le dormir. Et puis cou l'autre la dit d'où font baisser ou dis Satan attaquer. Non, non, se, a la à là. C'est respecter le principe, c'est respecter la loi, c'est faire le vote tout. Effectivement. Non question et... de voix, il important, Marcus avant même nous finir pour nous faire moun qu'on est ça. Là doit respecter ou bien doit en même temps que ou bien devoir de pour accomplir. T'as bien, bien, ça qui relève des voix civiques c'est en somme obligation yon citoyen citoyens vis-à-vis, en somme avec l'État et en somme avec patriot. Exactement. Premièrement, Marcus, vous supposez respecter la Constitution, respecter le rapport et respecter la loi. Là, nous sommes partis pour parce que n'a respecté ni Constitution, Sortir garikoni, garriconni, monter pour se fini sous dernier Ay, des démocrates. Aïe aïe bon dieu! Vous <laughs> donnez ces démocrates? Respecter la constitution, ça nous pas j'aime respecté trois articles là dedans. Respecter le de rapport et respecter le et tout ça, on nous pas fait. Deuxièmement, mm vous -hmm. supposez voter librement aux élections? Nous pas voter librement aux élections parce que c'est gangnac là, les amis. Quand les bêtes nous disent nous all di nou, voter ça pas respecté.

naturellement, monsieur monsieur, on a des hum, très bonnes initiatives, Ariel les ça Campeza, Gaïko, dernièrement fini tout les World Campeza dans ce sens. Et mais est-ce que nous faire, est-ce que nous respecter de voir ça tout, c'est ça bas là, là et tout oui. Et s'il ne pas respecter de voie, nous, tout tout simplement nous pas, ça fait, oui. Oui, ah, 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 si c'est citoyens pas dans ça non Eh mais voilà, qui donne un avancement, qui c'est un des principes qui s'impose de respecter, ou sont prêts, ou là qui se défendent, il y en cas ah, de guerre c'est mm -hmm. extrêmement important ça c'est un devoir ou en tant que citoyen Ce ouais. qui aiment s'instruire et se perfectionner bah il me dit que c'est seulement <laughs> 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 oui. en tant que citoyen ou suppose <truise> et pas seulement instruit pour moi ou suppose de temps en temps pour chercher la perfection fait mal la pibie. la bien. oui Yo pa respektan e, epi nap batay doa, doa, doa. Souten etan men oui. nou, nou desi ap fanyan vel ke... Eksateman. E pa la gen, sa la den tou. Sisyeman, <laughs> respektan epi <bi> proteje environman. <laughs> Tok nou de fiyan. Okay. Lot la avan minister ap ou zangipou. Fages! <laughs> <laughs> e a yisi an pan, se ekil kabatika anepot ki kote, paske se peyi ya...

vous supposez font un petit coup civique et moral pour le pays. Oui, des fois, nous analyser, nous de oui, Ça est extrêmement important. Est Respectez l'agence avec bien l'état. L'autre, la levé, a un peu de l'état, il y l'état, il y a Imaginez, le matériel CNEO là, il y a et puis juge sorti de l'ordonnance, il y a blanchi juge là. Et bien, bah, juge, il y a blanchi criminel là, et puis il vient de bien premier ministre qui est nous Qui est-ce Par contre, si pratique ça toujours là, bon nez.

et l'état d'où c'est génial jusqu'à ce qu'on pas jamais une explication claire et puis on était géré j'ai un petit tout ils ont pas respecté l'argent de l'état ils ont pas respecté bien l'état et dernièrement là regardez bien pour ouais on blinde qui en panne on mettel dans douane gantière gangboulel la police sortit notre pour douce c'est ton machine qui t'en panne depuis quelques temps ça veut dire gang n'a pas pa droit pour le mettre dit là-dedans ils ont pas respecté bien l'état Huitièmement, Marcus c'est respecter droit me dit doit respecter les droits, la liberté, le bien-être d'autrui, ça est extrêmement important. Aïssian la fait brûler, l'autre la dit le font si douce sous l'argent lié ou si respecter la paix l'autre. Li huit gon niveau pour t'en de musique. Gon niveau mm. pour t'en de nouvelles ouwa. Ou pas kap brûler dans les oreilles moun. Ou à l'étranger, Marcus oui. l'église la fait gon façon construire l'église la les services a fait en dedans pour pas déranger pièces moun sou côté ou k'ap fait service c'est mon Dieu w ap prier gòn même ki sot travail fatigué il besoin dormir il pas besoin tande prier là ou fait l'église la on façon sans pas sorti sans son en attendant l'église la go pral fait ou tout pas gen briques moun ki rete au salon tout pas tande ça k'ap di nan l'église là ou ta l'église moi même pas pa l'église me sot travay m'a me repose. mais nan pays d'Haïti il y a trois personnes dans le service, on met 15 piquets pour faire bouger tout le quartier, pour chasser Satan les diables, mais Satan les diables dans l'église, pour faire scandale. Vous comprenez Non, mais bon, je ne sais pas, je ne sais pas. Il faut comprendre. Si les gens qui n'ont pas été à l'évêle, ils ont dit, parce que Fumbe, c'est Volim, ils ont dit que c'est Satan le diable qui a attaqué. Ou pas Satan les diables, ça, c'est une grosse corruption dans le pays d'Haïti. Neuvième, vous êtes aider les gens qui sont en danger ça sont liées mm -hmm. et des l'autre qui en danger et dixièmement servir de juré oui il faut, faut parler pour si les même qui a constituer oui pour venir la donner donc pour rendre la justice service effectivement ou pas seulement donc... l'a va parler des droits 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 des on est ou droit à la formation droit à la sécurité droit à la sécurité des familles droit à la propriété privée Droit, ou, ou, ou yo konnen yo dwe ou Fok, ou travail, ça est extrêmement important va oui. ou parler des droits droit à l'éducation et de l'instruction ça est extrêmement important la liberté réunion d'association la liberté de conscience la liberté d'expression ou gen droit ça Vous mon de devoir tout oui et souvent on pas les droits, on a parler des de droits droit droit il y a un aspect important là dans Foko faut battre pour être honnête tout oui oui E eh ba nem pot vakar bon, nem pot... A, le sè miye biye volo al volo. <laughs> oui, donk sa vezi, wala son gwo bagay wap fè la, mm -hmm. rapre konyo ke, dwa apagyen sans san devwa, e sekat komade gwo den liye. Nou menm son sel fas la n'gade, nam gwo men poudwa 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 poudwa, e devwa a menm. Fase, sa ki devwa po la, sel la do alot la komanse, sa vezi, lòz ou pak je te fatra nan la ou, se mons ke fatra apral... il pral et dérangeant l'autre monde qui bosse au travail ou pral ou pral violer droit lui-même et ça pour comprendre nous donc là on dit nous respecter de et, et faire devoir nous comme citoyens c'est pour nous bailler l'état lui-même possibilité lui-même tout pour remplir droit accomplir droit envers nous-même tout oui aussi ou devoir par exemple citoyen OK son droit pour travail pas de problème mais son, son devoir pour payer taxe tout oui donc là pas payer taxes à qui sauf dit l'état à faire lui-même oui, comment on peut le faire bon service Là, oui. ou on pas respecter l'argent de l'État. L'on compte des pour le faire, ou puis, route l'a pas faite. Est-ce que l'État lui-même, a un bon service dans la question de transport Non, il va pas C'est une qui a un rapport ensemble so avec l'autre, je c'est 50, qu'on de dégoûter, 50, 50, ou fait moins, fait, puis pour ne pas capable de marcher. J'en suppose marcher. Oui. Mais on va ton la sécurité, pas vrai. On va ton la sécurité, puis matériel l'État acheté responsable, ça passe le colis dans la demain Et pas que c'est que ça, c'est dans le colis là, Marcus. Il y a ram râme, il y a un manger. Et puis, quand il y a là, il faut l'État joue l'autre argent pour le racheter encore. Avec-t-il toujours dans recommencer, nous pas pouvons avancer. C'est pour ça ou vous avez des voies pour respecter l'argent, l'État, ça marque bien l'État. Et dans le pays d'Haïti, vous pas respecter ça, pièce. Alors, regardez là, messieurs. Dernier jour, la p'kite pas le balle, faites gagner le cadre machine. Marcus, qu'on s'est passé. Dernier mot, vous fini garçon. On avance. Bon, bon, dernier, dernier mot, merci Empil Foucault mm -hmm. et pour l'opportunité, ça coûte toujours bon pour faire le travail, ça, parce que c'est ben son travail que je fais avec moi, parce que c'est pour payer ma fêle. Et moi, suis très content ensemble avec tout le monde, que c'est là que, que, que qui, qui est d'accord, que c'est là qui pas d'accord. Moi, mais ça parce que c'est dans d'accord pas d'accord, on a besoin de vérité. Ya. Donc, on ne pouvons pas parler dans un seul sens que tout le monde est d'accord. On ne pouvons pas parler dans un seul sens tout que tout le monde est d'accord. Donc, il faut que l'on soit d'accord, il faut que soit d'accord. Et ya, nous d'accord pas d'accord, la vérité, nous sommes tous à poil. Des fois, nous ne sommes pas d'accord Mais nous sommes la vérité. Il va d'accord avec madame, Ni, avec Petit Elle dit, Marcus, tu raison. Des fois, nous ne sommes même pas d'accord comprenez? Vous vous Mais nous d'accord la vérité. Elle dit, Ah, Marcus, n'a pas raison. Non. Donc, c'est qu'on s'allie, cette dynamique sa pour nous et développer notre pays. Il faut que nous apprenions nous tout, tout que nous ne sommes pas d'accord pour nous avancer quand même. Parce que c'est sous base de vérité que nous devons avancer. Donc, ko, je dis, là, on prend une émission honnête. <laughs> tout le monde a dit, c'est un donc Foucault, Et ce pas vous-même, c'est beauté <laughs> mm. <laughs> Ah, il a conseillé tout beaucoup, en tout cas. Merci, Marcus, parce que tu es disponible. Merci ensemble avec chaque ami qui t'a eu chance de participer dans l'édition. Merci ensemble avec tout qui t'a commenté en bas live la live-là. vous t'a nous plus d'inspiration pour que nous continuions et eh bien débattre. Rendez-vous qu'à 7 comme ça pour une édition spéciale. Et chaque matin, là, Marcus. Bon, là n'a prend engagement et dans chaque édition spéciale pour pou nous pour nous pour plus même ces 15 minutes pour yo même yo décharger tout parce que des fois que des paroles nous pas dit mais yo même là yo ce message là donc m'a clair ensemble avec li ça que nous même nous t'a parler. Merci tout le monde merci pour participation nous. Rendez-vous cassé et pour l'autre uh, vidéo et nous le bataille tout Marcus pour nous prendre des invités pour oui. pour permettre moun capables de comprendre situation. An. pi bien toujou, e pou ansam mm -hmm. nou kapap determine. Alors, pou mbiye di, pou nou gon plan, pou nou di me sa ki ta suppose fèt anvan, me sa ki ta suppose fèt apre, pou nou propose tou, sa yo ekstremement mm -hmm. impotant. Mersi tout moun, radevou kase talè kon sa, bon la jounen tout moun. M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, m prale. Men, map kito nan bra pa pa modji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou revoar.